kòman pou m aplike pou mari m oswa pou madanm mwen pou ke li ka jwenn kat rezidans li. So sa se yon kesyon ki reyèlman, reyèlman enpòtan. So m vle reponn li pou tout moun ka konnen. So nan videyo sa, n ap pale de kat rezidans pou madanm ou mari w, epi kòman pou aplike pou kat rezidans sa, pou ke w ka gen yon fèm aplikasyon, pou ke aplikasyon w lan gen pi bon chans pou ke li pase nan tan sa. Premye bagay, m toujou jwenn anpil kesyon, Rolandi, pou konbyen tan pou m marye avan ke m ka fil pou madanm mwen ou mari m? Sa se pa kesyon pou poze, sa se pa kesyon ki enpòtan. Kesyon ki vrèman enpòtan se konbyen tan ou menm avèk mari w ansanm. Paske gen anpil moun ki ansanm pou 6 mwa, 1 an, 2 zan, oswa tankou mwen menm, 10 an avan ke yo marye. So moun sa yo, lè ke yo apèn marye, yo mèt marye nan maten epi nan apremidi yo fil aplikasyon paske moun sa yo, yo gen yon istwa ansanm. Men sa USCIS, imigrasyon pa renmen, ke yo ka panse se fo maryaj menm si ke ou apèn rankontre avèk moun lan, nan 2 3 semèn ou marye avèk moun lan, apre sa nan yon lòt 2 3 semèn ou voye aplikasyon pou moun lan. So sa vle di ou konn moun lan pou anviwon de 1 mwa e kounye a w ap fil pou moun sa. Sa, aplikasyon sa ap bay pwoblèm. Rezon ke yon aplikasyon konsa ka bay pwoblèm se paske nou pa gen yon istwa ansanm. Men sa ofisye imigrasyon vrèman vle wè lè ke y ap gade aplikasyon maryaj ou. Nimewo 1, yo vle konnen ke ou genyen yon bon maryaj, ke ou menm avèk madanm ou, mari w, nou marye pou lanmou, kon m toujou ap di nou. Ok, kòman ke ou ka pwouve ke ou marye pou lanmou? Nimewo 1, w ap mete nan istwa w, kòman ke ou menm avèk madanm mari w nou fèk rankontre, w ap konn istwa sa. Epi ofisye imigrasyon renmen mande istwa sa. Ki lè ou te fèk rankontre avèk madanm ou? Ki lè ou te fèk rankontre avèk mari w? Yo vle konn tout ti istwa sa. So fò ou menm konnen. Nimewo 2, istwa de relasyon. Lè ke nou te gen relasyon, kòman relasyon sa te ye? Kisa nou konn fè ansanm? Èske nou te konn ale nan sinema, oswa nan plaj, oswa al gad foutbòl, oswa al manje lakay len lòt, nou fete ansanm? Y ap bezwen konnen istwa sa yo. Nimewo 3, ofisye a renmen istwa de engagement la. Lè ke madanm oswa mari a te mande len lòt pou maryaj la, kòman ke l te fè mande w pou maryaj la? Èske li te mande w li lè ke nou t al nan plaj ansanm, oswa devan fanmi w, oswa èske lè l te mande w li, li te met ajenou pou l mande w lamen pou maryaj? Ofisye yo renmen istwa sa yo. Nimewo 4, y ap mande w de kòman ke w te fè plan pou maryaj ou, especially dam lan, paske ofisye konnen kòm fi n ap fè anpil bagay pou nou fè plan pou maryaj la, ki koulè maryaj la, ki kote maryaj la ap ye, ki moun k ap vin nan maryaj la, ki kote moun sa yo ap chita, ki manje, etc., ki moun k ap jwe mizik nan maryaj la. So, plan de maryaj la, si ke nou gen istwa sa, ofisye ap bezwen tande l, epi di yo, fè yo konnen. E nimewo 5, si ke nou konn pran vakans ansanm, nou konn vwayaje ansanm, tout sa yo se istwa ke nou reyèlman gen yon bon relasyon, nou reyèlman gen yon bon istwa ansanm, epi tout istwa sa yo, ofisye a ap renmen tande l. So, si ke ou menm avèk madanm mari nou te ansanm pou yon long time, chita, reflechi de istwa sa yo, mete pawòl de istwa sa yo nan aplikasyon, epi prepare pou ke nou pale de istwa nou, paske ofisye a ap mande nou kesyon de istwa nou. Pou ke yo reyèlman fè yon desizyon, èske nou reyèlman marye pou lanmou? Nimewo 2, dokiman reyèlman, reyèlman enpòtan. Kòmanse kolekte dokiman nou ansanm kounye a. Nimewo 1, dokiman bil kay. Fè si ke toulede non nou sou tout dokiman bil kay, bil limyè, si ke nou rent kay la oswa si se yon mortgage nou achte kay la, fè si ke toulede non nou sou li. Nimewo 2, si ke nou gen kanè ansanm, si w pa gen kanè ansanm, ouvè kanè ansanm, fè si ke toulede non sou kanè a. Nimewo 3, asirans, polisi de asirans, asirans de sante, asirans machin nou, fè si ke toulede non sou asirans sa yo. E nimewo 4, kenenpòt bil ke nou gen, bil telefòn, bil limyè, bil garbage, kenenpòt bil ke nou gen, fè si ke toulede non yo sou bil yo. Paske si ke se yon sèl non ki sou li, ou pap ka sèvi avèk li. So, fè si ke nou kòmanse kolekte, ouvè kanè, ouvè account ki genyen toulede non nou sou li. Si ou pa gen credit card, pran credit card avèk toulede non nou sou credit card la. So, sa reyèlman enpòtan. Nimewo 3, yon lòt kalite dokiman ki reyèlman enpòtan, se dokiman de finans nou, your finance document. Pou egzanp, nimewo 1, tax nou. W ap bezwen tax nou, at least 3 ane tax nou. Si ke nou pa file tax ansanm, fè si ke nou file tax ansanm. Epi lè ke w ap file tax, fè si ke ou file tax kòm yon moun ki marye. Ankò yon fwa, kanè nou, fè si ke toulede non sou kanè nou. Si ke nou genyen account de envestisman, investment account, fè si ke toulede non nou sou kanè sa a tou. Epi, afè de finans nou, n ap pale si ke nou genyen lèt ki sòti de bòs nou ki moutre konbyen kòb nou fè, konbyen tan n ap travay nan travay sa a. So, employment letter, sa reyèlman enpòtan tou pou pwouve finans nou, your finances. Nimewo 4, pati m pi renmen an, foto, foto, foto. Ofisye imigrasyon renmen gade foto. Epi, nou menm Ayisyen, nou gen anpil nou nou pa renmen fè foto. M pa konn poukisa, paske chak kote m rive, mwen menm se foto, foto, foto. Fè foto avèk madanm ou, fè foto avèk mari ou. Ofisye yo renmen wè foto. Epi, se pa foto ou menm pou kont kò w sèlman, se pa foto ke n ap bo je ouvè. Non, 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 non. E pa kalite foto sa yo ofisye imigrasyon vle. Yo pa menm renmen foto sa yo. Foto ou menm avèk madanm ou, mari ou pa gen chemiz sou li, nou kouche sou yon kabann ansanm. Non, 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 non. Foto sa yo, ase fè foto sa yo. Epi ase voye foto sa yo ban m. Nou pa vle wè l, ofisye pa vle wè l. Yo vle wè foto ke lè w al sòti, ou sòti al manje avèk madanm ou, mari ou, avèk zanmi ou, avèk fanmi ou, foto lè nou nan fèt ansanm, foto si n al nan plaj ansanm, kenenpòt kote n ale ansanm, ke nou ansanm, gen lòt moun avèk nou, pou ke ofisye a konnen, e pa sèl nou menm sèlman ki konnen relasyon, men tout moun konnen relasyon an tou. So, sa ke nou toujou renmen wè nan biwo pa m lan, se yon foto pou chak mwa ke nou ansanm, right? Pou ke nou ba yo yon albòm, paske foto pale pi fò ke mo pale. So, ofisye ka gade foto epi yo wè, ah, moun sa yo reyèlman damou vre. Epi, ou menm, ou chita, ou pa ka pale, ou pa ka di anyen, paske lang lan pa tèlman lang pa w, men foto a ap pale pou ou. Ou konprann mwen? So, foto reyèlman enpòtan. So, si ke nou konnen n ap file pou madanm ou mari, depi jodi, kòmanse fè foto. Chak kote n ale, fè foto. Nou, a timoun nou, fè foto. Nou pa nan badoum, fè foto, nou pa fè foto nan badoum lan. Men foto reyèlman enpòtan. Epi chak foto ke nou fè, fè si ke nou, nan dèyè do foto a, nou mete dat ke nou fè foto a, epi nou mete ki kote nou te ye, epi nou mete kiyès ki nan foto a. So, just ekri sa yo paske nou menm n ap mande enfòmasyon sa yo, ofisye a renmen wè enfòmasyon sa yo tou. Epi rezon ke yo vle wè, paske yo pa vle pou ke nou fè tankou 80, 100 foto nan yon sèl jou, epi nou bay tout foto sa yo, ou konprann mwen? Yo vle wè yon istwa. Sonje premye fwa m te pale de istwa, yo vle wè yon istwa de foto. Lè nou fèk kòmanse ansanm pou jous jodi a, pou yo wè foto, pou yo wè kòman relasyon an ap devlope, menm jan foto yo devlope. That done. Ok, that's not funny. Epi si ke nou genyen social media, so Facebook, WhatsApp, Instagram, YouTube, yo vle, yo ap gade social media ou, epi y ap wè èske se menm moun lan, èske se menm madanm lan, èske se menm mari a ki chita nan randevou sa avèk ou, ki sou sosyal ou. So, pa gen yon lòt madanm k ap parèt nan Facebook ou, epi lè ou parèt nan randevou a, ou parèt avèk yon lòt moun. So, fè si ke foto nan tout social media ou, se foto de ou menm, madanm ou, mari ou, pitit nou, fanmi ou. Ok, pa genyen mennaj oswa lòt moun ladan yo, men se moun sa yo ki avè w. Paske y ap tcheke social media ou tou. Nimewo 5, ki kote nou rete? Èske nou rete ansanm? Sa reyèlman, reyèlman enpòtan. Si ke ou marye, fò ke nou rete ansanm. Si ke nou pa rete ansanm, sa ap yon pwoblèm nan aplikasyon an. So, fè si ke nan adrès kote ou ye a, ke nou toulede gen mèl ki bwale nan menm adrès la. Ke lisans nou, dokiman enpòtan nou, sou menm adrès la. Si ke nou pa rete nan menm adrès la, sa pa vle di ke aplikasyon an p ap pase, men fò ke ou esplike poukisa nou pa rete nan menm adrès. Nou ka pou pa rete paske, hey, mari m nan ame, so se sa k fè nou pa rete nan menm adrès. Oswa, hey, mari m al lekòl nan eta sa, epi mwen menm m al lekòl nan yon lòt eta. Sa se pa yon pwoblèm. Depi ke nou gen yon bon esplikasyon, then li pa yon pwoblèm. Men si sèlman oh, nou just rete nan diferan adrès, ofisye a p ap achte sa. Yo p ap panse ke nou gen yon bon maryaj si ke nou pa rete nan menm adrès. Ok, so pou moun k ap aplike pou madanm mari ki nan lòt peyi ki Ayiti, ki pa isit Ozetazini, k ap fè ajisteman de estati, sa k ap enpòtan ke ou menm pou ke ou genyen, se kenenpòt prèv ki montre ke ou toujou ap kominike avèk madanm ou Ayiti. Pou egzanp, èske nou pale nan WhatsApp anpil, right? Tout text ke nou text sou WhatsApp, èske nou email, nou voye lèt bay len lòt, right? Tout kopi sa yo si ke nou genyen. Èske nou toujou ap pale nan telefòn, si ke n ap pale nan telefòn, de record telefòn nou, kominikasyon nou ansanm, sa ap reyèlman enpòtan. So, kenenpòt kominikasyon ke ou genyen avèk madanm ou mari ou ki Ayiti, prèv de kominikasyon sa ap reyèlman enpòtan. So, sa yo w ap bezwen yo, ankò yon fwa, pou pwouve relasyon nou. Nimewo 7, bon, m pa chonje nan ki nimewo m ye. Randevou nou, preparasyon pou randevou nou. Sa reyèlman, reyèlman enpòtan. Yon jan ke nou ka prepare pou randevou nou, se aplikasyon I-130 nou avèk aplikasyon 485 la. Fè tankou se yon chan ke aplikasyon sa ye, chak jou revize l, revize l, revize l, revize tout enfòmasyon ke nou mete sou aplikasyon an ansanm. Paske, pou m di w verite, se sa ke ofisye a ap fè nan randevou a, yo bwale kesyon pa kesyon sou aplikasyon nou, epi pou yo wè èske se menm enfòmasyon an ki valid. So, si ke ou konnen, ou chonje sa ke w te mete nan aplikasyon an, randevou a ap bwal pi vit epi li bwale pi bon pou ou menm. Apre de aplikasyon, ankò yon fwa, fè si ke nou konn istwa len lòt, ok? Paske y ap mande w tout kesyon ke m di w yo, y ap mande w, so fè si ke nou gen yon repons pou tout kalite kesyon sa yo de relasyon nou. Fè si ke nou konn kay kote nou rete a, paske y ap mande nou kesyon de kay la. Yo ka pou mande w ki koulè ki kwizin lan. Yo ka pou mande w kiyès ki fè manje lakay la. Yo ka pou mande w ki kote mari w mete sosèt li. Ou konprann mwen? So, fò ke ou konnen kay la byen. Yo ka pou mande w ki koulè pentiye nan chanm, nan twazyèm chanm ki lakay ou. Kounye a, si ou pa gen yon twazyèm chanm, mari a di chanm lan ble, epi ou menm ou di nou pa gen yon twazyèm chanm. Sa ap yon pwoblèm. So, fò ke nou konnen enfòmasyon sa yo paske y ap teste nou. Fò ke nou konnen fanmi len lòt paske y ap mande nou enfòmasyon de fanmi len lòt. Si ke nou gen timoun ansanm, y ap mande kiyès ki pran plis tan avèk timoun yo. Fò ke nou genyen repons nou ansanm. Si ke nou kòmanse bay repons ki pa menm, sa ofisye a fè, y ap separe nou. Y ap mete nou chak nan yon chanm epi y ap mande nou menm kesyon yo, e si ke nou pa ka reponn yo menm jan, kounye a y ap konnen pa genyen yon bon maryaj. So, fò ke nou gen menm repons e fò ke nou reyèlman konn istwa de lanmou nou.